m k al nan yon ti bal kay Karine nan lotrejou. Epi m rive m jwenn yon ti dam yo rele Kaline. Kounya la, Kaline, bèl anfòm, eksetera. Epi m mande l danse. Men lè sa a tou, m te chita yon kote, mwen menm, Laurent, Jean Luc, Italyen, Joubè, nou tout sa yo, Reginald te la tou, n ap bwè gwòg nou. Men pandan n ap bwè gwòg la, nou te gen yon lòt ti boutèy ki te gen zo devan, li te gen lyann mande, bwa kochon, tout kalite bagay ladan l. M pa benyen pa lè w fin bwè bagay sa yo, kijan w ye? Epi mizik ap bouyi, kleren m rèd nan tèt mwen. Epi m jwenn avèk Kaline. M mande Kaline fè yon ti danse. Men chans pou mwen tou lè sa, nèg Kaline nan pa t la, kòman rele ankò a? Misye pa t la epi m mande l fè yon ti danse. Epi silvouplè pa t gen gwo limyè, se te nan yon ti fènwa. Kaline aksepte danse avè m. A! Menm kote a la, e te yon mizik Kaline yo t ap bay. M bap m pran Kaline la, epi menm kote a m tande gade fout, se la konsa m prale. Epi menm kote a vin chanje mizik la, yon mizik zenglen, m tande ou gon ti bebe ou fèk akouche, li pa gen manman, gade m la! Peze! Bagay la vin chanje, gade m pa janm lage menm, yo vin tonbe nan yon new look la, gade bon, se pi rèd. Epi yo vin bay yon djakout menm, ou konn djakout cho. Epi m la konsa. Mezanmi, kenbe la, yon lòt ti moman, epi m santi m ap transfòme. M transfòme. Menm kote a m vin soti, epi sou senkyèm mizik yo vin ap bay la, li di, wouyy, ban m pran ti bon chita, li fin la, n ale danse ankò, n ale danse ankò. Voye la chita. Aprè yo vin ap bay djaz mwen ankò, m fè jalou, y ap bay Karin ankò. Menm kote a m ale, m ap di, e, Karin, vin, vin non, Karin, ti danse ankò. Li di, tande non, Merilis, danse m pa danse avèk ou non, men pou m ta danse avèk ou, mato sa nan pòch devan w lan fò w ta retire.